non di Seyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Tounen vin jwenn Senyè a pandan nou ka jwenn li an, lapriyè nan pye l pandan li tou pre nou. Se pou mechan yo kite move chemen y ap swiv la, se pou malveyan yo wete move lide k ap travay nan tèt yo. Se pou yo tounen vin jwenn Senyè a, ki va gen pitye pou yo. Se pou yo tounen vin jwenn Bondye nou an, paske l ap padone tout sa yo fè. La parole du Seigneur. Pran volonte, Senyè, pwoklame lanmou Bondye, itilize mwen dote. Se tout mwen menm ki pran volonte. Pran volonte, Senyè, pwoklame jan ou vle, itilize mwen kote. Se tout mwen menm ki pou ou. Bondye beni legliz. Maten an nou e sijè nou ap retire pou ou anndan pati tèks nou li an. E di moun ki bò kote w la, fè efò pou w pa lage Bondye. Amèn. E chè byenneme dan le Senyè, nan Bondye pa gen sa k rele pèdisyon. Nan lemonn gen pèdisyon, men nan Bondye pa gen pèdisyon. E se sa k fè w pa janm jwenn yon moun konvèti pou l di w li regrèt dèske l te konvèti. Pa gen yon moun k ap fè volonte Bondye pou l di w li regrèt dèske l t ap fè volonte Bondye. Men w ap toujou ka jwenn ke yon moun di w li regrete dèske l te kite legliz. E maten an nou vini pou n di w ke lage Bondye fasil, men tounen vin jwenn Bondye pa fasil. M pa konprann si w konprann sa m di w la. Lage Bondye fa, ale a fa, men tounen an pa fa. N ap prale rapid rapid. N ap ba w egzanp. Se fasilman pou wè yon moun ènmi avè w, men fasilman pou yo, e difisil pou yo ranje sa. Lè w wè yon moun gen ansanm avèk yon moun, fasilman plat, yon ti pawòl plat li tonbe nan sa l te dwe tonbe a. Men ranje sa, li pa fasil. E pafwa ou konn jwenn moun nan, sa k fè m di w li pa fasil, pafwa moun nan konn fin chita a moun nan, malgre l chita a moun nan, yo anbrase, yo pale, yo fè akolad, men sa pa janm fini. Men m ap di w, lè w kenbe nan volonte de Dye, lè w rete lakay Bondye, lè w kenbe Bondye, m ap di w sa, li kenbe w pou bò la. E se sa k fè Bib la ale pi lwen pou l di, le salaire du péché, kisa l ye? Se la, men le don de Dieu, se le. Donk, sèvitè ap pale la pou l ap di retounen. Lè m tande l di tounen vin jwenn Senyè a, pandan nou ka jwenn li an, sa fè ke m santi se pa yon moun ke p ap la ke l ap rele, se yon moun ki te la deja. Men ki a ale, l ap rele yo pou yo kapab retounen. Maten an gen moun ki di ke, bon, mwen legliz, mwen nan jèn, mwen nan jèn de nwi, m ap fè misyon, men ki kote pou m retounen? Men m ap di w sa, maten an, ou dwe retounen e ak tout kè w vin jwenn Bondye. Si w gen yon moun sou kè w, ou dwe retounen. Si w gen yon moun ou pa byen avè l, ou dwe retounen. E si w gen yon moun, alelouya, ou depi w wè moun sa ou santi se yon ga, ou dwe retounen. Paske Bondye se yon Bondye ki sen e jis. E tout moun k ap bay manti ou bezwen retounen. Depi w wè ou bay, ou wè peche, menm jan nou di se peche se tout sa ou fè ki pa nan volonte de Dye. Nan Ezayi 56 la, w ap wè Senyè a pale ak pèp la, li di l, li vle pou nou fè sa ki dwat, pa fè lenjis, pa fè lenjistis. Pa fè lenjistis, w ap jwenn gen moun legliz, e pafwa depi mwen gen pwoblèm avèk frè Dionel, Jack Arsène difèt ke l byen avè m, li gen pwoblèm avèk frè Gionel, malgre frè Gionel gen rezon, li pap bay rezon. Gen yon sèvitè k preche bagay sa e di ke lè w wè yon moun pran chay yon lòt moun pou l ede l pa byen avèk yon moun, li rele l rès moun. Donk, legliz lan pa dwe rès moun. Bib la pale, Letènèl di ke se pou nou pa gen lenjistis, se pou nou fè sa k dwa. Levanjil pa gen manman ak papa. Levanjil pa gen pitit ak manman. Levanjil pa gen frè ak sè. Nan lajistis fò w bay jistis la jan l ye. E se sa k fè w wè legliz la di wi, nou byen chante, nou byen adore, wi nou chante byen, men pafwa nou chante byen, men nou pa ini byen. Letènèl ap rele nou maten an pou nou kapab retounen. Yèswa vè 10 è, nou gen yon sè e ki vin kote nou. E pandan l ap pale avèk nou pou l ap di nou kòman l kriye, e kòman li gen yon dlo nan zye l, sa k met dlo nan zye l, kote l ap kondwi yon gwoup de 26 moun e nan yon koral. Epi pandan ke yo pral fete, e pandan yo pral fete, gen yon sè ki bay yon sak diri, e lòt yo kopere yo bay. Kounye a, l ap di ke kòman ke menm sè ki fin kopere, byen kopere, li pa wè sè a. Lè l ap chèche sè a, li pa wè l. Epi li santi l boulvèse, li menm l ap di, men sa k genyen? E tandiske, pou ki rezon? Se senp yon ti obsèvasyon. Men obsèvasyon an se pa avè l ke li te fè l, yon maltande. E se sa k fè m ap di w sa. Maten an pastè a di yon bagay. Chè byeneme nan Lesenyè, lè yon moun pale w pa konprann, chèche a moun nan, di sa w te di a, esplike m byen. Men se pa rele frè sa, rele sè sa, rele sè sa, rele sè sa. Pafwa yo mache bagay la nan tout katye a epi mèt bagay la pa konnen. Men si w te net di, esplike m sa w te di a. Moun nan ba w sa m di a, epi tout bagay fini wi. Men si w yon moun konsa la, ou bezwen retou, retounen. E sèvitè ap di priye nan pye Bondye. E pandan li tou pre nou an, pandan nou ka jwenn li la, e pandan w ka jwenn Seyè a, se kounye a la menm. E pa sòti avèk ògèy, pa sòti ak rankin. E pandan ke n ap pale avè w la a, ou ka jwenn Senyè a, ou dwe pran konsyans. E se kounye a menm Senyè a ap rele w, e pou l ap di w retounen. Ou pa konn kisa k ap pase deyò a lè w sòti. Ou pa konn ki bal pèdi k ap genyen. Ou pa konn ki aksidan k ap genyen. Men li di w se kounye a menm pandan ke w ka jwenn li an, lapriyè. Maten an m pa di w desann pou fè tout moun wè se ou k pral desann, paske w konn jan legliz ye, depi yo wè w desann la yo pral di a sa a li te gen, men m ap di w sa nan kè w, pale avèk Bondye, di pran lavi m Senyè. Dam nan rele l wè li pa kapab jwenn, e dam nan li rele l nan telefòn li pa pran l, l al lakay li, li oblije deplase e pran ti kras bagay, chè byeneme dan le Senyè, e se paske lè sèvant lan ap fè lis non moun ki kopere 1000 goud yo, dam nan potko te kopere. E kisa l t ap fè? E moun ki kopere yo, li t ap site non l, men se pa moun ki pa t kopere a. Kounye a, dam nan, li di, tande yo site non l nan moun ki pa t kopere, l fè l wont. E poutan, dam nan pa t janm fè sa. E m pa konnen kisa w te mal tande, mal konprann maten an ki mete rankin nan kè w, ki fè si Jezi vini li pap jwenn kote pou l chita nan kè w. M pa konn kisa ke ki mete w maten an malgre adorasyon men w pa byen, malgre adorasyon nanm ou ou gen dwa ap vole la vrèman men kè w pa beni. Men maten an nou sot chante Tu payas mon salut par ton grand sacrifice. Libreman je vais servir mon roi et libreman Seyè a rele nou pou nou kapab sèvi l. Chè byeneme nan le Seyè, an nou tounen, an nou lapriyè nan pye Senyè a e di se pou mechan yo e kite move chemen ke y ap swiv. Lè w tande mechan, gen moun ki tande mechan li pale de Izo, Babikyou, de lòt. Men m ap di w sa, menm yon fwaye w kraze nan legliz la ak bouch ou se yon mechan ke w ye. Ou mete yon moun deyò legliz la ak bouch ou se yon mechan ke w ye. Moun nan gen pwoblèm avèw li fin rele w li pale avèw vire w vire w di non se pa nan menm al on mechan ke w ye gen mechan ak bib nan men maten an Dye pap gade bib la Dye pap gade bèl kostim nan Dye pap koute bèl son yo dayè Dye wè w anvan kostim ki sou ou a. Dye wè w mizisyen avan mizik ke w ap bay la. Dye wè w pastè anvan tit pastè a. E se sa k fè w wè l di w le vrè adoratè adore Kris la an espri e an verite. E m ap di w sa, Dye pa manke adoratè, Dye pa manke moun k ap sèvi l. Maten an, y ap flate w pou fè volonte Bondye. Maten, y ap flate w pou chèche Bondye, menm jan avèk Eli. Eli al fè priyè l pou l di, Mèt, yo touye tout pwofèt yo, se sèl mwen k rete. Eli, li menm, li met nan tèt li, se sèl li menm ki te rete. Dye di Eli, ou twonpe, gen plis ke 250 konbyen ki pa janm mete ajenou devan Baal. Se sa k fè maten an, si y ap chèche w, yo di w chèche Bondye, tounen vin jwenn Bondye, se paske Bondye gen yon plan pou ou, se paske Bondye fè w gras, se pa paske w pi bon, se pa paske w anyen devan Bondye, men Bondye vle w sove. Si Bondye vle, li ka fè sous dlo yo, alelouya, kanal dlo ap bay glwa, lanmè ap frape sou rivaj la, l ap bay glwa, zwazo yo pa janm sispann chante, e pou y ap bay Bondye glwa. Amèn. E sa k fè maten an mwen vin di w ke retounen vin jwenn Bondye. Jezi mouri, li bay vi sou kwa a, se pou te kapab ini nou. Jezi pa t mouri pou te fè nou pi mechan. Jezi pa t mouri pou te fè nou plis pa t vle wè lòt. Dayè, nan Ezayi 42, je crois, kote ke lapwofesi ap pale, l ap di ke lè Jezi gen pou l vini, l ap fè ti mouton ka kouche nan bouch twou lyon. Lyon k te legliz la pral tounen tou. Maten an m pa rele w pou yon lyon, men m rele w pou se yon mou. Tounen vin jwenn Bondye. Mechan ak bib, tounen vin jwenn Bondye. Bondye ap rele nou. E se sa k fè w wè ke li di se pou malveyan yo wete move lide k ap travay nan tèt yo. Gen moun tout lide se pou y fè mal. Pa gen bon lide menm. Gen moun ki bò kote w, ban m di w byen, lè w wè lòt la nan yon pwoblèm pou l te vin kote l, pou l bay yon bon konsèy, pou l kalme l, pou l jwenn yon solisyon, epi olye li ede l, li pou l fè se li mete sou pwoblèm ke l te genyen an, pou l pa ini avèk frè a, pou l pa ini avèk sè a. E li pale, li di, recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Legliz an mas, an foul. E kote m ap di sa, e pa ki sit m ap pale, men legliz la dozado pou ka wè kòman ke mesye, e pou yon gwoup kraze pou yon sèl moun, yo kòmanse pale, yo kòmanse di, yo kòmanse di. Men m ap di w sa, chè byeneme dan Lesenyè, li lè, lè a pral rive, Letènèl pral vini ak raye l. Kiyès w ap ye? W ap grenn ou w ap pay? Èske w ap grenn oubyen w ap pay? Donk, li di ke se pou nou tounen vin jwenn Bondye nou an. Paske l ap padone tout sa nou. Konbyen moun ki vle Bondye padone w maten an? Di, pran lavi m, Senyè Jezi. Jezi se yon Jezi ki vini, e menm jan nou chante, Li pa t vin pou l kondane. Li pran pasyans ak nou jis yon jou nou arive wè kisa? Limyè. Jis yon jou n a rive wè limyè. E Jeremi ap pale nan Jeremi chapitre 2, e kote ke Jeremi, Bondye ap di Jeremi syèl la pral temwen. E pou l ap pale, pou l ap di mesye, Lòt nasyon yo pa janm twonpe Bondye pa yo a. Yo pa janm lage Bondye pa yo a. Men li di nou menm, lè li rive nan vèsè 13 la, e pou l ap pale, pou l ap di ke, paske pèp mwen an fè de peche. Yo vire do ban mwen. Mwen menm ki sous dlo fre a. Bondye beni w wi. Mwen menm ki sous dlo, sous dlo fre a. Si w te vire do bay Senyè a, Maten an m di w retou deyò pa gen anyen. Lè w di w deyò, ou ka lè w deyò ou pa konnen. Paske deyò a gen pale mal, se deyò a gen bay manti, se deyò a gen twonpe moun. Se deyò a y ap fouye twou anba pye lòt, se deyò a gen kout ba. Men anndan legliz la, se la k gen verite, se la k gen lavi. Paske Jezi Kris è le chemen, la verite e la vi. Nan Jezi gen lavi. Men nan bay manti gen djab. Paske tout moun kap bay manti se pitit djab. Mesye gen moun ki pa gen kenn verite non. Gen moun pa gen sa li diw pou kwè. Gen moun nan menm lè li ta vin baw yon verite ou pap kwè si tèlman li bay manti. Pouki wap travay? Pou kiyès ou ye? Pèp la fè de peche yo vire do bay Bondye ki sous dlo fre a. Mesye lè map gade pasaj la. Pou l ap di lòt nasyon pa vire do bay Bondye yo pa menm Bondye vre. Wè, nèg la pran sa, li pran bout bwa, li di l ap adore, li fidèl avè l e li respekte l, li pè l, li gen respè pou li. M ap swiv madanm mwen t ap travay kay yon patwon, kote m ap travay, gen yon kwa, yon ti bagay kwa yo fè, yo di yo mete kòm yon estati. Madanm mwen li nan pase twal sa sot tonbe pow! Epi nèg la di anmwey! Li di Enide sa w fè la? Li di woy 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 m kraze m kraze sen an. M kraze m kraze. Epi l ale pran l ap di padone m wi se pa mwen k fè l se pa mwen k fè l padone l. Donk ou wè kote on bwa ki pa menm gen anyen ladan l ki enpòtan, yo bay tout respè. Epi w pa ka bay Bondye tout respè, chè byeneme nan Senyè. Ou pral bay manti a bouch ou pa tranble. Lè w pral pale mal frè w la, sè w la, bouch ou pa tranble, ou pa pè. Lè sè a vin kote w pou l pale avèk ou, epi li fin pale avè w malgre lè l vire, ou kòmanse plimen do l. Sa pa fè w mal? Epi Bondye w la k vivan an, l ap gade w. Se sa k fè maten an, nou konnen bò isit pa gen moun konsa. Bondye ki sous dlo fre a, dlo ki bay lavi a, dlo fanm samaritèn nan te rankontre a. Li te di, 7 fwa si m jwenn yonn ki di m tout sa, tout zafè m. Maten an, non sèlman l la pou l di w tout zafè w, men li la pou l chanje lavi w konplè, konplèman. E li la pou l delivre w, li la pou l pwoteje w, li la pou l kache w, menm si w wè tanpèt, menm si w wè van, e se li menm ki di, alelouya, menm si n ap pase nan gwo dlo, Dlo p ap ka bwote nou. Men si nou ta pase nan dife, dife p ap ka brile nou. Yo pase avèk 12 disip, avèk Jezi Kris sou lamè a. Alelouya! Nan Mak chapitre 5, yo di w pandan vè 3 zè di maten, nan lè danjre, yon van tanpèt ap vante sou lamè a. Disip yo te nan lanmè a ansanm avèk Jezi nan kannòt la. Jezi ap dòmi, e pandan disip yo santi yo pral neye, yo souke Jezi, yo di, Mèt, sa pa gade w, gade kòman n ap mouri, n ap mouri. M vin di w sa maten an, menm si w wè van tanpèt, menm si w wè loray ap gwonde, menm si w wè gwo lapli, menm si w wè lanmè a ajite, Jezi p ap dòmi, li la pou l pwote. Dlo wi a, dlo fre a. Dlo fre a. E se sa k fè nan Ezayi 55, vèsè premye, li di, Vini non, vini vin bwè dlo, nou tout ki swaf. Maten an, m pa konn konbyen nanm ki swaf maten an. M bezwen nou pran konsyans, pa gade m, vye mwen menm k ap pale avè w. Pa gade m, m pa konn afè w, men maten an, Bondye konn afè w, Bondye konn vire kache w yo, Bondye konn divizyon w yo, Bondye konn moun ou met dozadwa. An verite m ap di w sa maten an, moun ou chonje w te di bagay la se pa ou k te di l, men se Satan k te atire l al chèche l, di sa m te di w de frè a se pa sa non, ou wè pran matirite sa pran l, se matirite sa ke kretyen pa genyen, lè w fin fè yon bagay pou yo konsyan de eta w yo di wi, e ban m di w byen, la parole de Dieu di w te gen wi avèk non, se pou Ayiti frè m, padone m sa m te fè a, l ap padone w. Bon, menm lè l pa t padone w, men salmis David di, Seigneur, j'ai péché contre toi seul. Lè w fè bagay sa, ou pa peche kont moun nan. Ou pale moun nan mal, ou pa peche kont moun nan. Ou, alelouya, ou kritike l, ou pa peche kont moun nan. Paske difèt ke w gen Bondye anndan w, Bondye ki mèt tè a, lè w peche, ou peche kont Bondye. Alelouya, men ou bezwen al pale avè l, mete moun nan lib. Tounen vin jwenn Bondye. Apot Pyè ap preche nan Ak 2, vèsè 38, pou l ap preche yon levanjil, 3000 nanm konvèti. Epi sa m renmen an, gen nan moun yo ki t ap tande mesaj pawòl de Dye, epi yo di w se tankou yon dife ki t ap boule yo. Kisa yo fè? Yo di, frè m yo, Kisa pou n fè? Maten an, poukisa ou pa mande poukisa pou w fè pito tan ou fache? Poukisa ou pa mande kisa pou w fè tan ou joure? Yo di kisa pou n fè? Pòl di yo retounen vin jwenn Bondye. Resevwa batèm nan non Senyè Jezi Kris pou peche nou yo kapab padone. Epi bay yon bèl konsèy, li di retire nou pami moun pèvèti sa yo. E sa k fè m vin di w sa maten an, anndan legliz la pa gen moun konsa non, paske se kretyen ke nou ye. Men m ap di w sa, si w wè w gon moun ki pa vle w sèvi Bondye, se yon pèvèti ke l ye. Si w wè w gon moun vire tounen l ap ba w tripotay, vire tounen li pa vle wè w, vire tounen, alelouya, l ap retire w nan konsekrasyon w, se yon pèvèti ke l ye. Legliz la rele nou pou nou vin dwat devan Bondye. Maten an, Letènèl ap rele m. Letènèl ap rele w. E se sa k fè ke Jezi Kris ap pale lè l vini pou l libere lezòm. Nan Jan chapit premye, vèsè 11, Di w limyè a vini nan peyi yo pa resevwa l. Men moun ki resevwa l yo, li ba yo pouvwa devni pitit Bon. Ou pa t pitit Bondye. Si l di sa, se pa mwen ki di sa. Ou te pitit djab. Bondye te fin kreye w akoz de la dezobeyisans. Satan rantre nan jaden Edenn, li pran tout pouvwa yo nèt. Pran tout. Se sa fè li sitèlman te gen pouvwa, menm Jezi Kris, li ale pou l di lè l moute avè l sou tèt mòn nan, pou l di, men vil la, men tout bèl vil la, yo ban m tout. Hein? Li di yo ban m tout. Pou ki rezon? Yo te bay tout akoz de la désobéissance. Men Dye kounye a nan son amour, li voye sèlman pitit li Jezi. E li di ke lè l vini an, yo pa t vle resevwa l, men sa ki te resevwa l yo, li ba yo pouvwa devni pitit de, pitit Bondye. Maten an, E pitit dyab k ap bay manti, e pitit dyab ki nan adiltè, e pitit dyab ki nan fònikasyon, se pitit dyab k ap nan fo manmit, se pitit dyab, alelouya, k ap fè zewo tou nèf, e pitit dyab ki nan adiltè, e pitit dyab k ap fè tripotay. Men kounye a nou se pitit Bondye, nou gen pou n mache nan limyè. Lontan, se sa k fè apot Pòl di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créa-, les choses anciennes sont passées. Men vwasi toutes choses devenues nouvelles. Konbyen moun ki vle deveni nouvèl yon dezyèm fwa maten an? Si w prè sa, di mèsi Senyè. Nan Filipyen chapitre 4 vèsè 5, li di se pou tout moun konnen nou se moun ki gen bon kè. Tande! M pa konn kè w maten an. Men lesyèl konnen. Filipyen chapitre 4 vèsè 5, li di se pou tout moun konnen nou se moun ki gen bon kè. Pou ki rezon? Seyè a ap vini anvan lontan. Kris ap vini avan lontan. Kenbe sa ou genyen nan men ou. Kris ap vini avan lon. Se pou tout moun konnen mezanmi. Kòman pou ta fè kretyen epi gon moun kap vini konpanye di wè jan gen kè di waw Jezi lavew li pirifyew li mete w yon lòt moun ou wè dam nan dam fanm samaritèn nan kisa w wè li te di li di men m jwenn yon moun ki dim tout a epi menm kote a kisa li fè li repan repanti se repanti nou repanti nou tout nou peche nou vire do bay favè Bondye. Men Jezi li menm, li rele nou kounye a pou nou vin dwat devan bon, devan Bondye. Se sa k fè nan menm Apokalips chapitre 3, n ap wè kote ke Letènèl t ap pale avèk legliz la, e pou l ap di l ke, e m ap vini avan lontan. M ap pote rekonpans mwen an pou ou. Men li di, kenbe sa w gen an fèm nan men w, pou pèsòn pa retire l. Madanm, kenbe sa w gen an fèm, menm mari w pa kite l retire l nan men w. Paske lè Jezi ap vini, li p ap vin chèche fanm ak gason, madanm ak mouche. E se sa k fè li di, de zòm va nan kabann, l ap pran yonn, yonn ap rete. De zòm va nan sèl moulen ap woule ansanm, yonn ap prale, yonn ap rete. E se sa k fè lè w li nan menm Apokalips chapitre 3 a, vèsè 19, 20, e pou l ap di ke mwen nan pòt la, m ap fwape. Li di, si yon moun tande vwa m, li ouvè ban mwen, m ap rantre, m ap manje avè l, l a manje avè m tou. Konbyen moun ki vle manje ak Jezi maten an? Se pa pastè Jean René k ap frape pòt kay ou. Se pa dyak yo k ap frape pòt kay ou maten an. Se pa nou menm komite legliz la k ap frape pòt kay ou. Men se lapawòl de Dye. Maten an, ke pawòl sa a frape kè w. Pa gade m, men gade lesyèl. Maten an, Dye vle pou yon legliz ki sen e fidèl, jis. Dye vle maten an, lè l retounen pou pa regrete. Men l te chwazi nou pito pou nou te ka sa, te ka gen lavi ki p ap janm fini, ki p ap janm fini an. Se sa k fè, Ezayi, e nan Jeremi chapitre 15, Jeremi twouve l nan sitiyasyon. Maten an, m pa konn kisa k ka fè w pale mal oubyen pale lèd. M pa konn kisa k ka fè w repouse moun. M pa konn kisa k ka fè w pa vle wè moun maten an. M pa konn kisa k fè w pa ka viv ak moun. M pa konn kisa k mete w enfidèl avèk Dye maten an. Men nan Ezayi chapitre 15, e kote Ezayi t ap jwenn menas, kote yo t ap joure Ezayi, Ezayi ap pran pou l di, Mesye, m ap viv nan peyi, m pa achte nan men moun, moun ap ban m madichon. M pa prete nan men moun, moun ap ban m madichon. E m pa prete moun tou, moun pa vle wè m. Epi Ezayi ap madichonnen. e jou l te fèt, pou l ap madichonnen, li di, e poukisa l te fèt. Li kòmanse pale, lè w rive nan vèsè 17, e pou wè pou l ap di ke, e kòman ke, pou l ap di, e kòman Bondye fè l fache, paske Bondye, e pèmèt sa a, yo ap rive l. Li menm di Bondye nan priyè a, M fache menm jan w te fache avè m. Ebyen, chè byeneme dan Lesenyè, pou Ezayi ap pale kon, Jeremi, padon, e pa Ezayi, Jeremi, epi se konsa Bondye pale avèk Jeremi, Senyè a reponn li, li di, si ou tounen vin jwenn mwen, m a resevwa ou, w ap kanpe devan m ankò pou ou ka sèvi m. Maten an la, byen petèt gen anpil moun, nan fason w rezone, nan fason w konpòte nan fwaye avèk madanm ou, nan fason w konpòte nan fwaye avèk mari w, nan fason w konpòte w nan travay la, nan fason w konpòte w ak timoun yo, ak vwazen an, ou pa nan kondisyon pou w sèvi Bondye. Bondye pa tande w, menm si w vin la e bwi w ap fè, Dye pa wè w, men Letènèl fè w apèl avè w, li di w maten an, nan fason w t ap pale a, nan fason w t ap reyaji a, nan fason w t ap konpòte a, Li di, si w tounen, ou rejte bagay sa yo, li pre, li disponib e dispoze e pou l resevwa w, pou w ka tounen kanpe pale avè l ankò. Gen moun ki te konn pale avèk Bondye nan sonj. Gen moun depi l met tèt li nan kabann, Dye te konn ap pale avè l, Dye te konn ap dikte l, Dye te konn ap fè pakou avè l nan dòmi. Men depi w rantre nan sa k pa bon yo, depi w rantre nan pale mal la, depi w rantre nan kritik la, depi w rantre nan pozisyon an, depi w ap chache plas Dye mwen k pi bon an, ou pa tande lavwa de Dye ankò. Men maten an, Letènèl ap rele w, si w vle tande lavwa de Letènèl, li rele w, li di si w tounen, si w tounen ou kite sa yo kote w ap pran an, li di lè sa w ap ka kanpe devan m e pou w sèvi m ankò. Konbyen moun ki vle sèvi Bondye fidèlman maten an? An nou di mèsi Senyè. Dye rele nou. Jeremi pale, li di, nan Jeremi chapitre 6 je crois, kite e wout ke n ap pran tounen nan ansyen wout la. Sè Rose te chante, li di ban m ansyen levanjil la. Maten an, ann kite vye wout yo. Vye wout sa a pa gen garanti ladan l. Mwen di w sa maten an, nan Bondye pa gen pèdisyon. Menm si w wè jan sa te ka ye lakay Bondye pa gen pèdisyon. Nan laverite a pa gen pèdisyon. Men nan Satan ledyab deyò a, li gen pèdisyon. Se sa fè gen yon ougan oubyen m pa konn kiyès ki chante, li di deyò a pa gen anyen, se ladan l te, se ladan l te ye. Si yo menm li di pa gen anyen, se ladan yo te ye, enben mwen menm m ap di m pa t ladan, m p ap janm ladan, m ap radye, alelouya, m ap rete lakay Bondye, enben lakwa devan zye, lemonn dèyè, dèyè do. Jezi ap vini avan lontan. Kenbe sa ou gen an fèm nan men w. Tounen, tounen vin jwenn Bondye. Lapriyè nan pye l pandan ou ka jwenn li an. Ke gras Bondye kapab beni w.